Bon, jodi a la, nou vandredi 31 desanm 2021. 2021 an wale vre. Antouka, anyen pa etènèl. Aswè a la, a minwi, nou konnen tonton 2022 ap rive sou nou. Men 2022, n ap pale w klè. Si w santi w pa ka pull up sou nou byen, pa vini. Ou mèt rete. Aswè a ma konnen, ma kontinye, ma di, demen samdi a ap 32 desanm 2021, m konnen m fini nan 2021 an, m fini. Paske 2021 an pa t twò fin bon pou nou. Donk, si w santi w pa ka vini byen, fon ou mèt rete. Ou pa bezwen prete anyen, anyen, anyen nan men 2021 an. Paske sa k te nan men 2021 yo, monchè, m p ap ba w manti, yo pa t bon menm. Yo pa t twò fin bon non. Bagay ou pa ta panse. Ayiti bagay yo vin pi rèd. Ou sonje, si m pa manti, menm nan nouvèl ou te ka pran 7 fevriye 2022, Jovenel t ap kite pouvwa a. Ebyen li pa gentan rive non. No! Li pa gentan rive. Li tou ret an 2021 an. Nèg yo al avè l. Nou gen 2021 sa a, se latwoublay sèlman l t ap simen. Donk, si w gen yon bagay pou prete, ou pa bezwen prete l nan men 2021. Ou mèt bay vag, vin avèk tout afè w. E w a sonje m di w sa. Donk, si w p ap vin avèk tout afè w konplè, vin avèk afè w e fòk yo bon. Paske 2021 an pa t bon. Ke pou vini pou vin pi pa bon. M prefere ret nan 2021 an. Monchè, m konnen w fè pati de 2000 yo. M eskize m si m di w sa. Jenerasyon timoun 2000 yo yon ti jan makawon. Eseye wè si w a pot yon ti chanjman nan yo. Eseye wè si yo ta ka pran yon ti konsèy, paske yo pa pran konsèy menm. Jenerasyon sa a se yon jenerasyon tèt chaje. Monchè 2022, 2021 an gen yon pati ladann ki funny tou wi. M ap di w sa. Menm nan 2021 sa a, Repiblik Dayiti ou konnen an, li divize an plizyè repiblik. Menm Wanament se repiblik kounye a. M p ap kache di w. Donk, fon fason ou vin ranje sa. Donk, si w pa vin ranje sa, ke w pa vini pyès. Monchè 2022 n ap kontan resevwa w. N ap kontan resevwa w wi. Paske nou panse w ka pote yon ti bagay pozitif pou nou. Nou panse w ka pote yon ti chanjman pou nou. Sonje m di w sa, ke w vini ou vin pi mal ke 2021, nou prefere ret an 2021. Paske demen w ap sezi wè sa, ou panse demen ap samdi premye janvye 2022, ou ka sezi wè sa de samdi toujou 32 desanm 2021. W ap sezi wè sa.